Yo te gen yon pwomès pou konbyen moun la? Èske nou poko gen pwomès? Mwen depi jodi a, mwen gen pwomès la pou Bondye. Tout timoun ki la dwe gen pwomès la pou Bondye pou ka delivre tèt ou, pou dyab pa ka manje w. Lè w fè Bondye pwomès sa a, dyab pap ka manje w, anyen pap ka rive w se non de Jezi. Menm jan kèl kote, dyab, menm pye cheve nan tèt ou, Bondye ap kenbe w, dyab pap ka rache l. Bondye son lavi tou. Tout moun ki la gen pwomès la, tout moun ki la dwe gen pwomès la, paske yon dènye jou nou prale yon kote. Gen moun, se pa tout moun la ki prale, gen moun ki prale nan dife, yon dife k ap boule yo etènèlman, men gen moun la tou, yo prale jwenn Bondye, y ap jwi lavi, kote ki p ap gen lanmò ankò, kote ki p ap janm, ou p ap janm nan diskisyon ankò, kote ou p ap janm nan sa k pa sa, ou p ap wè vye dyab k ap fè vye bagay. Amèn. Kote Bondye prale, lè w pral lakay Bondye, l ap konsève w, ou p ap janm gen grangou ankò, ou p ap janm nan pase mizè ankò. Ou pral eritye wayòm Bondye. Bondye sa, se li menm ki fè tout mirak. Li fè moun leve mache, li fè tout moun, ou mèt kokobe, li kapab leve w. Se yon Bondye k ap fè anpil mirak sou latè. Nan Lik 19, Zache li te vle wè Bondye. Zache se te.